Sèvitè Blagè a l'émission Matin Débat. M konnen nou t ap tann Sèvitè Blagè, ebyen la Sèvitè Blagè avèk nou. Sèvitè Blagè, sa k ap fèt? Louko Dezi, Louko Dezi. M salye w Louko, se yon fyète m avèk ou aprèmidi an. M salye Izayi. Mwen menm tou, nèg pa m. E m salye w tou zanmi pa m ki sou bòd la, Orlando, m salye nou mesye, se yon fyète m avèk nou. E jedi, vandredi pase n te, figi n te mare. Men m vle demare figi nou jodi a. Fè peyi a kontan. Louko m kontan wè w. Mwen menm tou, gen Pipo, chantè Klass la ki renmen w anpil. Ok, yeah, m konn Pipo, chantè Klass, zanmi pa m, m konn salye Pipo. M kwè pandan semèn nan li te fèt li. Wi, se te fèt misye. M di l bòn fèt Pipo. Se yon chantè ki gen anpil kouraj. Men l tankou yon jwè k pa vle ret nan sèl klèb. Se vrè. Pa vle ret nan sèl klèb, yeah. Li, non, men la l fon kanpe, la l bout. Li pa tankou Messi, li pa tankou Xavi. Li se yon jwè tout teren li ye. M kontan avèk ou Louko, se yon fyète pou mwen. Pran nan ka la jodi a Louko. Sa k gen jodi a la, Sèvitè Blagè? Sa k ap pase nan peyi a la? Pou jan grangou a ye la, Louko, si w al kay yon moun, l ap separe manje l di fò w si tann li, l renmen w. Li vle w viv 15 an, li vle w viv 12 an. Si w al kay yon moun. Aktyèlman la. Aktyèlman la. L ap separe manje lakay l, li fè yon ti tann mwen vwazen. Li vle w viv 15 an. Moun sa renmen w. 20 an. 25 an. 30 an. Demi syèk. Jan grangou a ye la. Paske l ap pataje moso manje avè w. Yeah. Nou di, anndan drapo nou an se linyon fè lafòs. Linyon fè lafòs. Men mo sa ba liy nou. Nou fè fanmi fè lafòs. Nou fè fanmi fè lafòs. Yes. Nou va viv an kolektivite. Wi. Lè m manje, m pa konn sa Ezayi manje. Depi m manje, madanm mwen plis manje, manman m manje, papa m manje, se lavi a. Non. Fò n viv la kolektivite. Ayiti se sèl peyi ki gen dan lemonn jounen jodi a la k ap dirije avèk remot kontwòl. Sa di m la? Remot kontwòl. San prezidan. San prezidan. San prezidan. Remot kontwòl. Lòt peyi, nenpòt timoun dwa jwe sou ond ou. E lè w se yon peyi k ap fonksyone sou remot kontwòl, w ap gen stabilite nan manje, nan sante, nan jistis, nan sekirite. Ou baleye, ou vid. Ou vid. Anndan w bal, anndan w vid nèt. Y ap bay piki bò lakay la pou moun kont kowona premye dòz. Premye dòz. Gen nenpòt 3 vwazin k al bò la. Mwen ap bay talè a la, yo grangou wi. Kowona pè grangou. Kowona pè grangou. Kowona pè razè. Ayisyen p ap janm gen kowona. Kowona pè kout bal. Ayisyen p ap janm. Pa ka gen kowona Matisan. Pa ka gen solèy bèlè paske li pè l, kowona pè bagay sa yo. Kowona se dans le luxe, dans les fuseuses, dans les frises, dans les hauteurs. Hauteurs. Fuseuses, dans les hauteurs, les largeurs, dans les moitelles. Maten deba, sèvitè blagè. Kowona pa nan mizè. Twòp pwoblèm, Louko. Twòp pwoblèm. Kowona pa nan mizè? Jamè. Li pè sa. Li pè lamizè. Li pa nan chalè menm. Li pè kredi. Li pè fèm kay. Kowona pè sòl. Kowona pè plàn. Li pè plàn. Men, Ayisyen p ap janm gen kowona. M a ba w ki nasyon ki gen kowona. Paske se nan sa Ayisyen pi fò. Les Américains, les Français, les Anglais, les Italiens. Men Ayisyen, jamè! Paske l fèt avèk tout kowona l. Lamizè, se kowona l. Lafèm kay se kowona l kanmenm. Nou gen anpil pwoblèm pou nou manyen nan jodi a nan peyi a. Jounen jodi a, grangou a si tèlman rèd, Louko, li fè granmoun visye. Sa w di m la? Anpil nèg la k visye nan peyi a, grangou a, yeah. Grangou fè nèg visye. Bon, ou gon peyi k ap dirije pa remòt kontwòl, pa gen prezidan non. Prezidan la pou pran desizyon, pa prezidan. M ap gad nèg a 53 zan ap tann manje lakay ou. M ap gad lakay la, yè swa m pran fi a 8 è edmi di swa, m manje a 11 è 40, vwazen an ret la avè m. Yeah. Li ret la avè m! Li soufri avè m! Il a souffert avec moi. Manje a pare a 11 è 40 di swa. Li la. Vwazen rete. Kon militan k ap milite. Figi l nwè. Tankou se militan k ap milite. Pa gen militan k janm grimo. Pou l ka ret tann manje a. Pa gen militan k janm grimo. Lè l jwenn manje a, sa k pase? Li fè soperiye, monchè. M ba l de vyann. Ba l de vyann. A, monchè, m te fè somon, yè swa m ba l de somon. Ou ba l de somon. De somon. M sèvi l. Yeah. Paske w santi grangou a pran lòt fòm nan peyi a. Je pense que ce pays, pou jan m wè Leta vid la, pouvwa vid la, ban m 3 mwa non mesye. On 3 mwa kisa? Mizè m pase. 3 mwa prezidan. Ou menm wi. Louko, m pa bay 5 an. M pa bay Jovenel 4 mwa edmi, m pa bay bagay sa yo. Ban m 3 mwa m. Ou prezidan pandan 3 mwa. Ban m 3 mwa m. Ban m 3 mwa m pou m di mizè babay. Pou m di fèm kay babay. Pou m di dwe moun babay. Pou m di dèt babay. Pou m di plann babay. Pou m di pen a manman babay. Pou m di chiko babay. Pou m di avwàn babay. Yes, 3 mwa. M pap janm kreye dmi. Pridan. Pridan. M salye sèvant lan ki te la talè a. Wi, Chita kote m nan. Kò m fè chè de poul pandan chita kote m nan la. Paske sa k fè m, papa m se, granpapa m se pastè. Pastè m di m ti konpè m leve nan relijyon ki rele Kò de Kris. Granpapa m se pastè men li te vle m preche levanjil men opsyon m se bay blag. Men Jezi reyèl atè a la. Jezi la. Jezi reyèl. Men l ap swiv nou tou. Jezi la monchè. Jezi atè a wi. Il est vivant. Il est vivant. Il est vivant. Nou santi l la, ban nou montre l la. Li la, men fòk nou sa la, men fòk nou kwè nan li. Kwè, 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 kwè nan li. Aji fwa nan li. Depi w kwè nan li, ou ka ale san blende lakay ou la a pye. San pwoblèm. San blende, yeah. A Jezikri. Li reyèl. Il est réel. M santi l la. M santi. Pandan m antre la. M santi madanm nan antre a Jezi a. Vin a Jezi la, yeah. Wè, sou li. Sa w gen nan plan? Ban m di w byen. Ou konnen. Sa w gen nan plan? Levanjil la talè, Louko. Gras a Dye. Gras avèk onzyèm depatman an, m pa nan plan. Ou pa nan plan. M salye tout dyaspora yo, kenbe m, ki sipòte m anpil. Yes. M salye a Gaby Joseph tou, Fatma, m salye l tou, zanmi pa m, m salye l tou. Fò m di w byen, Louko, mwen pa ka nan plan jan bagay la ye a. Eben. Bagay la terib. Se de bagay ki vrèman touche m tou andedan mwa. Mwen menm, Louko. Jan m di w la, mwen, m t ap viv nan peyi a avèk anpil strès semèn pase a, men kanmenm, misyon m se fè nou ri, fò m vin la pou m fè nou ri. Mete ri anndan nou. Yes, sir. Il est anndan mwa. Je sens ça anndan mwa. Ou santi sa? La ri anndan mwa. Je santi, m santi l ap bouyi anndan mwen. Ou santi anndan w. Eben, mete ba atè a, monchè. Mete, mete, mete ba atè a, mete koze, mete koze atè a. Sèl peyi Dayiti, moun kwè nan pèpè. Sèl peyi Dayiti wi. Moun kwè nan koud soulye. E sèl peyi Dayiti tou bay atis engra. Tout pe, sèl peyi Dayiti nou bay. Atis engra. Nou bay atis engra. Gen atis ki konn poze Jovenel manje nan palè. An tout atis yo engra. M pa wè nan antèman, m pa wè yo. Les artistes ingrats. Paske m di byen, Louko, m pa dwa janm trayi w nan vi m. Non, ou pwouve sa. Lè w sanble Jida, ou lèd. Ou pwouve sa. Men gen anpil atis ki poze Jovenel bwè wiski ap goumen fè baleyay. Yeah. Yo pa al nan antèman an. Gen gwo animatè k swiv li Bèljik ki pa al nan antèman an Ewòp. Nou mechan. Nou kwè nou bya pouvwa, nou pa bya moun nan non. Fò m bya Louko avan mikwo a. Nou mechan. Sèvitè blagè! Nèg ou mechan anpil Louko. Yeah. Pitit malere a manje tankou chwal. Pitit malere a? Manje tankou chwal. Li manje? Tankou chwal. Tankou bèf rada. Ti pa gran nèg la manje pizza. Se sa. Se mbègè. Ti pa gran nèg la. Pa malere se labapen, gwo jounen. Labapen. Chiko. Chiko. Diri a sòs pwa. Bout watèl pi laj ke djòl mikwo a. Lapre lap twal la pa kouche. Ye ye! Lapre la raj! Araj! Sèvitè blagè! L ap soufri de sa. Fò m di w byen Louko. Pitit malere a manje araj. A, tankou chwal, tankou bèf rada. Paske l pa jwenn manje a. Tankou lè malere a al nan fèt, li wè l toujou gonfle. Paske li parèt sou diri kole a. Li parèt sou, tankou mwen menm, m al nan fèt. Li pote boure. M pote boure, m di yon diri dekorasyon, wi. Yon diri fè bèl te bèbè. Ou manje diri dekorasyon. M vare l san sèl, m vare sou li. Diri dekorasyon, wi. Al bon djari m di w 6.3. Lang dèyè m sòsi. Ou pa t konn si se dekorasyon. M pa konnen, bon m grangou monchè, nan fèt m vini monchè. Diri dekorasyon. M manje 3 boulèt, m vare sou 3 cho, 3 bèl bòl diri dekorasyon. M watè wouj, m watè nwa, m watè vè. Sèvitè blagè. Monchè, jodi a se vandredi, nou konnen ke chak vandredi nou gen sèvitè blagè, ba mesye a lemisyon Maten Deba sur Radio Éclair. Fò m di w ke Louko, Ayiti se pi bèl peyi n gen nan lemond. Ayiti se pi bèl peyi ke nou gen nan lemond. Men pou viv byen anndan l, fò kreye mwens edmi. Fò kreye kisa? Mwens edmi. Wi, mwens edmi. Yes, sir. Wi. Paske m gen yon fanatik mwen ki Etazini di m pa pale de zafè Jezi paske mwen lè m leve legliz. Ou toujou wè m ap pale de Jezi, e pa fòt mwen. M leve anndan, gran papa m se pastè Kò de Kris. M leve anndan Jezi. M leve anndan Jenèz 3. M leve anndan Apokalips. M leve anndan Matye. Men kanmenm m pa swiv wout la. Lamizè oryante mwen lòt jan, m atis. Men m kwè Jezi ap tounen kanmenm. E lè l tounen, Ayisyen pral gen anpil pwoblèm pou jwenn majorite tè pa nou an. Yes. Yo rekonèt fò twalèt lakay yo. Twalèt konfò modèn. Yeah. Gen nèg k ap twalèt, l ap gad bouda l nan glas. Il évapore kanmenm. Lafrans kanmenm. Yeah. La, bouda gen nèg k ap jigote. Lè mare a pwa atè, fò l leve 8 moun ki nan k ap dòmi. Yes! Yeah. Lakouchman reyèl. Lang mouda w sòsi. Soufri! Soufri! Lang mouda w. Sòsi, kisa w manje? Anndan w vid. Yeah. Malere ann Ayiti pa manje souvan. W ap wè Ayisyen pa lou. E sèl nasyon k pi lou, pi fèb ki papye ijyenik. Pi lejè ki papye ijyenik. Ayisyen, yes. Yeah. Avan bò lakay w va vante, m di mwen 8 moun vole k parapli a, vole. Y ale, y ale, y ale, il est allé. Je perds la vie quand même. Paske se jan ale a. Yo mouri, yo fèb, il est faible. Van pran yo. Van pran yo. Premye pitit mwen Samantha. Lè madanm mwen akouche Samantha, se vant li, vant li m bat wi. Ou bat vant madanm ou? Gaz nan vant li, li grangou. E akouchman pran a 11 è edmi di swa, m nan kay la avè l. E m pa ka kite l pran lari, m pa vle pran lari leswa, m pè mache leswa. M rele yon mesye, yon fanm saj vin ede m, men m bat lonbrit li. Ou bat lonbrit li. Samantha vole. Pitit la sòti. Yeah. Fouch! Tankou parachit, vole. Premye ti pitit fi nan Samantha. Premye pitit fi. Lè yon moun ansent, se fanm sa ki ap fè akouchman an? Non, si w gen mwayen pou lopital, ou gen machin friz ou, madanm ou al lopital, Bènamiz oubyen ou Fatma. Men m te lakay mwen, m di m rele madanm nan, madan Jan ou bò lakay la. Li pran 2 se zoranj si, li kole nan vant madanm mwen. 2 zoranj si. Timoun nan nyè, men m bat bouda l. Timoun nan vole. Li vole. Il est fait. Il est fait. Il est fait quand même. Je vois. Ouais. La première petite fille Samantha. Samantha, Christella Eder, 3 pitit ke mwen renmen anpil, se yo se dezyèm sèvitè blagè. Menm si w pa wè m ankò. Yo bay blag tou. Yo pral gen stil mwen menm jan w ye a la. Yo bay blag tou? Wi, la continuité de l'État. Kiyès ki bon la? Nan leta sa, kiyès nan pami leta sa ki pi bon? Eder, Eder. Eder, ti gason Eder, Eder. Kilè w ap vin a misye la? Bon, m panse m ap nan jou m ap vin a misye paske misye sèvi, misye se rekanasyon m. Misye sa m ye a paske m se yon blagè reyèl e m di m p ap fè politik ankò, m ap fè moun ri avèk sa k nan peyi a. Paske politik la frajil. Paske lè w mouri, lè w pran 2 bal, li miyò. Lè w pran 7 bal, ou pèdi nanm ou tou. Pèdi kò w, pèdi, m pa vle 7 bal la, m pridan. Paske isi, il est piégé. La peyi est glissé. La peyi est glissé. Comme les neiges au Canada. Comme la neige au New York City. Yeah. Comme les neiges au Russie. Se glise, la patin kanmenm. Yeah. M klè avè nou. Wi. Ede m. Pandan Jovenel pa la ankò, ban m bon 3 mwa. Bon 3 mwa prezidan. Bon 3 mwa. E m trè serye. E si m prezidan peyi a nan 3 mwa, mesye, m pa pou fas pèsòn moun. Boujwa ka lekòl, fè sa nou vle. Mwen menm la tou. Salòp sal. Salòp sal. M pa ba okenn moun al mwen menm. M se sèl prezidan m ap mache san sekirite. San sekirite. M p ap gen ènmi monchè. Fè sa w vle nan dwàn, fè sa w vle nan kouran, fè sa w vle APN. Mwen m ap kale kò m nan kawach, m ap benyen, m ap bay tout, wouse tout dèyè m tankou tiyo. Yeah, m p ap anfas pèsòn. Paske la rayman est dur kanmenm. La rayman est dur. Fò m di dyaspora, eskize m paske m ap touche m sa. Jezi Kris mouri sou le plan de konplo. Jovenel Moïse mouri tou sou plan de konplo tou. Fò klè. Pa mete moun anfas ou. Gen moun nan bouch ou. Wè bò lakay mwen, m trè pridan. M ap gade, m ap fè kon on bwate yè swa 7 vwazin twazyèm. On bwate wi. Mwen m ka pran lanmò Jovenel la, m bay 6 an bwate la. Mwen menm m bay 6, m bay m di manje. Manje. Nan twazyèm monchè. Ki manje ou te gen nan bwate a la? Bannann vyann. Pou lèzanfan, madanm osi. Men bon, gade, m di gade twazyèm. M ap pran lanmò prezidan, m ap manje kale. Mwen menm m di men manje, manje. Manje, manje. Ilè manje kanmenm. Ou ka pran nan trayizon. Oh yeah. Si w pa bay manje a. Viv a moun, pa di. Yeah. Pa di. E a kisa w antre lakay ou? Pa di. Maton grenn nan, pa di. Pi gwo janm di. Se pi gwo pwoblèm nou nan peyi a. Nou gen 3 prezidan peyi Dayiti pase yo rele yo men lejè, men lejè, men pay, Van Pòtale, Aristide, Men lejè. Martelly, Jean-Claude Duvalier, men lejè. Men nou gon grenn peng, penglès. E prezidan ki di yo, prezidan zo reken yo, prezidan konntenè yo. Fò m pridan wi Louko, ou wè nèg sou moto m ye Louko. Prezidan ki di yo, prezidan hein, zo reken yo, kiyès yo ye? Peyi Dayiti pase 3 prezidan, men yo pi lejè ki papye ijenik. Men yo pi lejè. Ki papye ijenik. Tèlman yo bay. Jean Claude Duvalier, Jean Bertrand Aristide. Men lejè. Preval, ou twonpe w. Preval, salòp sal. Preval fin achte wi, yon chemiz nan machann pèpè, li di ban m monnen m wi. Chemiz la gon ewo bagay prezidansyèl. Nèg di, kout fè, men lòt la pi di ke li. Kiyès sa? Lèzot. Ki lèzot sa? Lèmò osi. Ki lèmò? Men si w di lèmò, e Jovenel ou di wi. M di lèmò, gen Desalin tou. E pa Christophe tou. Fò pridan. Kiyès pami mò yo? Ok. Kiyès pami mò yo? Lamò fikse osi dans ma yeux kanmenm. Lamò frèch. Lamò frèch. Lamò frèch. Jovenel Moïse. M pa di lamò frèch non. Ou di lamò frèch. Hein? Lamò de frèch. Zo reken, bout di. Lè w se prezidan, fò menm chen lakay ou alèz. Fò l ka wè doktè. Fò IGPN pa bay ajan men nan 12. Non, jamè. Fò men w lejè likid. Sa vle bout fè kadna. Seri. Di anpil. Fò tout tan gon ti òdòg w ap bay chen an. Depi Ayiti pase la, menm watè pa gou. Watè la, gwosè sa, ou mèt kontwòl la, ti bout watè. Ilè chich, fò pa chich, fò viv a moun. M ap travay, lè m touche, m gen sipò fanatik mwen, m sipòte tout moun paske m pa viv pou kont mwen, paske fò viv an kolektivite. Lè w viv nan pataj, ou gen antèn. Ou gen antèn. Lè w viv nan pataj, ou gen antèn. Gen antèn. Wè. Wè, la merite yon klas. Ou vle di ke Jovenel Moïse pa t viv nan pataj? M pa di Jovenel non, Louko. Louko. Se yon vye, se yon vye moto m ye la, mesye. Moto sa fren. Zanmi m. Se yon vye moto m ye la. Wi, men kisa w di? Men kisa w di? Men kisa w di? Mwen di w ke lè w viv nan pataj, li plizoumwen. Non, ou gen antèn, se sa w di. Lè w viv nan pataj, gen moun ki pale de ou. Ok. Men se lè w di ou gen antèn nan, wi, sa vle di yon pakèt bagay, wi. Lè w peng tankou mayigwen. Kisa? Li di pou ou. Li di pou ou. Bon, ou nan pale la, nèg a mouri deja. Pale klè. Vin dwat. Pito w nan afè avè yon lòm ke w nan afè a zonbi. Ou fou? Ou twonpe w. Je vous trompe. Jamè, jamè. Pito w nan afè. Avèk yon imen wa nan afè a zonbi. Jamè, ou pa janm dòmi. Pa janm dòmi. Ou nan afè yon vòlò. Jamè. Pito w nan afè yon zonbi. Ou nan afè zonbi. Jamè. Pito w nan afè avèk yon lòm. Pa nan afè yon zonbi. Imen. Donk, Jovenel Moïse se yon zonbi li ye kounye a la. Fò pridan, li pa prezidan. Li toujou prezidan. Li prezidan nan lespri. Tankou la chèf deta kote l ye a. Li fè sa avèk Desalin, avèk Desalin yè swa. Sa w di m la? Yeah. Sa l fè konsa? Desalin di salòp sal, m te di w sa, ou ka chanje bagay yo, ou ka chanje yo, fè grimas. Desalin wi. W ap di met lajan nan pòch ou, ou konnen w kapab. Ou fou! Ou anraje! Desalin ki di l sa wi. Yes sir. Ou fè kòve. Ne pa konprann pa la pèp kanmenm, se te pèp enpav, pèp ayisyen. Desalin reprimande misye, li di pèp la se yon pèp ki engra. Ou pa t dwe pèdi lavi w konsa. Desalin ki di l sa. Yes sir. Paske m tou pran lanmò prezidan Jovenel la kòm ajanda vi m. Mwen kreye mwens edmi nan vi m. Mwen gen plis alye. Yes. Lakay mwen, m manje ak moun chak jou. Chak jou? M konn tout sa k ap pase nan zòn nan. Yeah. Atè a? Yeah. Bon, prezidan Martine, madanm Martine Moïse, l ap dòmi avèk yon kilòt wouj sou li pandan 1 an. Sa w di m la? Yo vin nan Chanel. Yeah. Misye gon bwa klòch. Ki moun sa? Prezidan, premye dam nan. Depi lè prezidan m wè l ap avèk yon gwo kilòt gèn wouj sou li. L ap fè 1 an konsa. Martine Moïse. Jovenel Chanel. Li gon bann sou li, bann chwal konnen l mèg. Men longè l move. Martine Moïse oblije abiye lekò avèk yn kilòt wouj. Si l pa met kilòt wouj la, sa k ap pase? L ap pran gòl. Ki gòl l ap pran la? Gòl a men. Ki men? Men mari l. Ki mari? Prezidan an. Ki prezidan? Premye dam nan. Ki premye dam? Premye dam Dayiti. Dans le passé, kounye a nan la prezidan premye dam ankò. An Jovenel ap vin sou li? Wi, wi, se la, e la mouri. Si l pa mete yon kilòt wouj? Nan relasyon fanm ak gason, m gen granpapa m, pastè Dimil. Li mouri an 2001, apre 2 mwa li vin pran grann mwen. Apre 2 mwa li vin chèche grann ou? Yes sir, Madan Dimil. Paske yo gon lanmou kolektivite teritoryal. Lanmou kole! Kole! Kole. Kounye a sa grann ou fè? Misye mare li gouye. Kisa? Li gouye, li gouye pa mò a. Li gouye pa mò a. Li mouri, li mouri apre 2 mwa. Paske se mari l li ye. Paske nèg ki renmen w la. Grann ou fè sèks avèk. Granpapa m nan dòmi, pa fòt li. Avèk granpapa w ki te mouri nan dòmi. Misye ba l yon lanmou love, li niche kò l tankou yon bòl. Li rele tou, li rele. Paske mò a gen plis love ke imen an. Yon espri pa gen ni chè ni zo. Yeah. Se sa fè yo di ke lè moun nan mouri an, li vin chèche moun nan. Fòk ou dòmi avèk kilòt wouj sou ou pandan 1 an mò a. E sa k fè prezidan Martine Moïse chak swa, li yon kilòt wouj sou li pou l ekate misye a de la pouvwa, de la pèdiyèm, de la pansyon, de la leta osi. Il est prudent. Prezidan Jovenel, il n'est pas existe ankò. Peyi Dayiti ap dirije avèk yon remòt kontwòl ki nan men lòt nasyon ki pa nan men nou. W ap gade n ap fè bri nan radyo, nou milite, men l pa nan men nou. Il est dans la main de les blancs. De les blancs la, maintenant. Maintenant. Il est toujours dans la main de les blancs. Nous, nous les Haïtiens, nous sommes des gadò, des gérants de ce terre quand même. Nous sommes des gadò. Ayiti pa pou nou. On moun k ap mande pa ka lib. Nou pa lib. On moun k ap mande. Ou pa ka lib. W ap tann. W ap tann men, ou pa ka lib. Ou sou kont la tutelle de les blancs. Les vrais blancs. Les vrais blancs. An depi w ap mande ou pa ka lib. Jamè. Donk Ayisyen nan mande. Wè si Ayisyen di lib, figi l pi di ke prela. Sa w di mwen? Figi l pi di ke kraton k fè bwa yo. Paske lè w ap mande ou pa lib. Ou sou kont moun lè w ap mande. Lè w ap mande ou ap atann. Men, mèsi. Non. Pou lib, fò endepandan tankou Lèzetazini, Lafrans, Lekanada, Langletè, fò lib. Men n gon peyi, n ap fè eleksyon, blan. N ap voye timoun lekòl, blan. Lapolis, blan. Lame Dayiti, blan. Edikasyon nasyonal, blan. Kantin popilè, blan. Je semble blanc kanmenm. Paske mwen aprè lanmò Jovenel la te gen anpil moun ki te mouri anlè Dèlma, Petyonvil. Depi sa avèk yon krèm primò pèdi lavi w. Yon krèm, yon krèm idòl w ale. Yon krèm idòl? Yon vwazen sekirite wi ka yon grann. Misye fè 2 kout kach nan kou wi. Li grimo. La yon krèm idòl nan men l. Wi. Yo di kiben, m te di ayisyen, di kiben. Men m bout nan figi l wouj. Jou asasina wi. Aprè asasina paske y ap kouri dèyè. 7 jiyè a wi. Blan yo. Yo kouri dèyè kiyès? Lè kolonbyen, lè blan, lè wouj kanmenm. Yo kouri dèyè yon nèg ki douko. Yon vwazen mwen wi bò lakay la. Sekirite ka wè nèg wi. Yo kouri dèyè l. Paske sa fè yon krèm idòl. M di l kanpe sou li. M di l kanpe sou la crème. Vous avez une zone de menace. Yo pran l pou kiben, yo pran l pou kolonbyen. Kolonbyen, il manke pèdi sa vi kanmenm. Li manke mouri. Kanmenm. Wi. Louko, Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar, m toujou di sa ankò, sa yo konn fè a viv vrèman byen avè l. An Ayiti tou gen anpil atis k ap viv byen tou avèk atis la. M salye yon gwo atis ki mouri nan Tabou Combo. Se Hermano. Hermano. Nou bezwen yon gwo ikon nan. M pa konn si Jacob Desvarieux ta ale tou, Jacob. Misye la toujou. Li la, l ap kenbe. Men, misye fè yon AVC. E menm sa w te fè a? Bondye k sove m. Mwen gade wi. Bondye renmen m, mwen kale monchè. M twalèt sou mwen monchè. Yeah. M ba lanmò lanmen wi. Ou pa konn anyen menm? Mwen m ba lanmò lanmen wi. Ou ba lanmò lanmen? M wè Bondye a zye m wè. Li di m, où es-tu? M di mwa. Li di retounen. W a ko prè pou mwen paske m pa ko tounen legliz. Fò m tounen legliz avan m mouri. E fò m tounen legliz. M gen m kite mikwo sa a. Paske m ap swiv mond lan, Jezi ap tounen kanmenm. E tout moun ki an favè l ap peye sa chè. E m pa vle peye l chè. Je renmen la nanm, le nanm kanmenm. J'aime ce nanm, la nanm kan, paske lè w mouri, kò a se yon anvlòp li ye, men se nanm nan ki ap rete etènèlman. Sa Bondye di w lè w wè li? Je vous avais pas prêt pour moi. Retounen dans ta zone d'où y a ghetto. Retounen dans ghetto. Retounen dans ta misère. Je suis pas prêt pour moi. Lè sa a ou nan koma oubyen ou pa konn anyen menm? An koma monchè, m twalèt sou mwen monchè. Madan Ti Galon sipòte m, m sa di madan Ti Galon sipòte m, li pran m lakay la, met machin ba li, ouvat m lè m rive, doktè wè m, venn tèt mwen parèt. Yeah, parèt. Venn tèt ou soti? Parèt. Men sa k fè m manke mouri an. Yo tiye yon nèg devan m 3 me. Yo tiye yon nèg devan w 3 me. Epi m bwè yon bagay glase aprè sa m sezi. Ok. Yon moun ke m konnen, epi men stroke mwen. Epi nan vandredi m ap benyen, m sot tonbe nan douch la. M tonbe, m pèdi konesans, m twalèt sou mwen. Yeah. Peni m parèt mwen, kò m, fòm pwèl mwen. M ale manke mouri. Fòm mouda m mare wè m. M ka ale louko. Yo wè fòm mouda w? Yo, m ka ale louko, manke mouri. Ki jan fòm mouda w fè? Tankou yon iglou. Tankou yon iglou. Fòm pwèl ou? Wi. Grenn. Il est grenn. Sèvitè Blagè, bon, ann tèmine Sèvitè Blagè paske l deja fè 2 zè. E vrèman, nou te pran plezi, donk, jodi an, donk, avèk Sèvitè Blagè. E ann tèmine, ann tèmine rapid. E m ap salye Gangan Roosevelt ki nan Etazini. Gangan Roosevelt! Ki nan Etazini. M wè l pa bay, m wè l pa bay piblisite isi a, pa gen pwoblèm. Se gwa li, m ap pale sou sa paske li pale sou sa avèk mwen. Gangan Roosevelt, m wè w pa bay piblisite isi a. Mèt Samy, Mèt Samy nan Gwadloup, m salye tou. Koudjou nan Ottawa, Madam Adid nan Etazini, Jean Delis tou Etazini, Anthony Fils, sèvitè bagay renmen nou anpil. Je pense que pandan peyi a, ban m di w byen Louko, pi gwo pwoblèm, nou gon peyi di ipokrizi. Opozisyon te mande Jovenel ban m pouvwa a, men pouvwa a lib la, pran l nan men l. Mwen vle pran, m vle prezidan, paske Louko, m fè vi m ap pase anpil mizè, m pa bezwen 5 an, m bezwen 3 mwa prezidan peyi a. 3 mwa m konn m ap serye nan edikasyon, M ap serye nan sante, m ap serye nan sekirite, m ap pale a gang yo, m ap jere peyi a. Ban m 3 mwa, m ap fè eleksyon tou. M ap mete yon kouzen m prezidan, m pridan. Paske fò m toujou la continuité de l'État. Louko. Donk se yon kouzen w k ap prezidan? Wi, la continuité de l'État. La continuité de l'État. Jamè, monchè, la continuité de l'État. Se yon piyay. La continuité de l'État. La continuité de la luxe. De la moyauté, kanmenm. Louko, fò m di w sensèman, Louko, mwen renmen Maten Deba anpil. Se youn nan pi gwo show k ap kraze rezo sosyo yo. Yo konn sa tou. Yo konnen m move tou m vin la e m p ap fè bak tou. Yo renmen w anpil tou. M renmen yo tou. E m di yo mèt kopye m jan n vle. Fè ti tiktok avè m. Bale bounda m jan n vle. Yo nan pwèl mwen, yo nan tete m, fè m ejakile. Rele cheri, mon amour. Sèvitè blagè! Boujwa fè lanmò, lanmou an fransè, fò m kenbe sa. Ki moun? Boujwa. L ap fè lanmou, l ap gad bounda l nan glas. Gérard niche-moi, violez-moi, pèdi-moi, éjaculez-moi, fè mwen moi, tuez-moi, touye-moi chérie. Malere a fè lanmou konsa. Lage m Simon lage m! Planin nan pako renouvle lage m Simon lage m! Men tout bounda n deyò. W ap fè lanmou nan ka antant. M al dòmi kay yon fanm ti Ayiti, m ap fè lanmou pye m deyò. Kay la ban m nan jenou, yon kay 603. Mèsi bokou. 31 92 09 81. Sèvitè blagè, mèsi anpil. Raple nimewo telefòn nan. 31 92 09 81, m ap di nou sa. Misyon m se, yeah, a yon fanm ti Ayiti. M anndan kay la, m ap gouye, epi pye m deyò. Yon machann ki di, ranje pile. Ranje pile. An gon machann ki di. Ranje pile. Ranje pile. La bwè dò pase, bwè kann ap pase wi. Pye m deyò wi. E fè m kwè m nan kay, nan mezon, nan chato, nan imèb. Pye m ap fè la, m ap gouye pye m deyò nan kay ti Ayiti. Leta regle lè kay, Mateli regle lè 20 milyon kay lè. Kounye a, kounye a, gon bwèt k ap pase. Machann kann nan di, bat bounda m, li di mesye m pye anndan. M sezi louko m, je sais, je saisis quand même dans ma vie. Je vois la dèyè deyò kanmenm. Le deyò, la bounda deyò. Sa fi a di? Men ranje pye w non pou la kase pye w ankò. Èske l pa kanpe? Hein? Li pa kanpe? M te mande tou wi. Mwen menm bon. Ou di m w abite nan yon kay ki gen 2 chanm, Twalèt ijyenik. Lè m rive anndan twalèt ke ba yon zo ban m de sachè nwa. E m plen m kapab. Manje pen mayi, m konnen malere m ye. M ap fè lanmou, m tout bounda m deyò. Tout mwen, gwo dam ki deyò gen tout bote. Yo dèyè m wi. Dèyè m deyò. Figi m anndan men bounda m deyò. Tete m anndan men bouda m deyò. Lang m anndan men bouda m deyò. Louko, pwèl mwen deyò, Louko! Lapwèl deyò! Mon pwèl deyò kanmenm, mon bouda deyò. Ma peni deyò. Mèsi sèvitè Blagè, mèsi anpil, mèsi anpil. Nimewo telefòn nan rapidman? 31 92 09 81. M ap fè tout Ayisyen ri nan 10 depateman, ikonpri onzyèm depateman, Etazini, Kanada, Lafrans, Gwadloup, Sen Maten, Frans, Kanada. M renmen nou anpil. Je pense que je veux la présidente du pays quand même. Je vle ranplase Jovenel Moïse an dezyèm. Menm pou 3 mwa. Ban m 3 mwa sèlman. M ap vòlè menm lè dimanch. Mèsi anpil, Sèvitè Blagè.